Salut tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an se yon gran gran plezi pou nou pou n vin avèk nouvo show sa pou nou, bèl show sa, yon show ki spesyal kote nou pral resevwa yon jèn aktris Wilmix Prod ke nou konnen sou non Sasou. Ansanm jodi an, ou pral aprann anpil bagay de li menm ou pat janm konnen. Swete nou pral pase yon trè bèl moman sou plato an. Men avan nou kòmanse, n ap pwofite salye kèk sponsò nou ki se Entretien 2000, Efford University, Institution Mix Frères Dacius, Très à l'aise Collection. E n ap pwofite salye staff management nou yo ki se Marcelin Jean Christo, Dor Poupée, Louis Carlens. Nou pral pran yon ti poz, n ap tounen talè. Ret branche. M anfòm. Jodi an se yon gran plezi pou nou pou n resevwa ou sou plato Win Show. Pa vrèman. Mwen trè kontan pou m la avè n. Ok. Donk, swete ke nou pral pase yon trè bèl moman sou plato an, nou pral defoule, nou pral enjoy nou. Ou pa swete sa tou, Sasou? M swete sa. Ok. Men avan n ale pi lwen, Sasou, m ta renmen ou fè yon ti pale nou de ou, di nou kiyès Sasou ye, fè yon ti prezante n. Bon, non pa m se Aleis Jennica. M gen 13 an, m ap fè uityèm ane. Mwen lekòl nan ISIM, ki sinifi Institution Source de l'Instruction Moderne. Ok, ok. Sasou se yon ti fi ki trè cool, m pa frekant. Ok. E ak kiyès w ap viv? M ap viv ak manmi m, papi m, frè m, sè m, epi yon kouzen m. Ok. Donk ou soti Pòtoprens? Wi. Ok, ok. Donk, vrèman vre, m pa t janm panse si Sasou te konsa. Si w pa fè prezantasyon an, m pa t ap janm konn kiyès Sasou ye non. Brèf, donk Sasou, kòm ou fenk antre nan domèn sinema, nou pral pale, m pral poze w kesyon sou sa yo tou. Vrèman, m pa ka di sa. Men, èske w ka eksplike nou kòman w te fè lanse w avèk karyè sinema w? Kòm w ap fè yon bèl travay nan mond sinema? Bon, lefèt, bon, lefèt ke m antre nan sinema, se akoz de Johnson Dubois ki nan Wilmix Prod ki jwe nan anpil feyton. Se akoz de li ki fè m la jounen jodi a. Epi akoz de sè m nan tou ki ka fè m antre nan Wilmix Prod. Donk, ou te pase casting, ou te reyisi, ou te pase tout obstak sa yo jounen jodi a, nou gen Sasou. Wi. Men, an palan de Sasou, ki bò non Sasou an soti? Sasou an soti, se nan non. Brèf, sa se yon istwa ki trè long. Koz, ou konnen Djina se sè m li ye nan feyton an. Ok, ok. Koz, lè yo t ap mande pou yo bay non an, li just di, kòm ou tande l rele Sarah Ilsen. Non Sasou an soti nan non Djina. Ok, ok, ok. Donk, se Djina ki ba w non an? Wi. E jounen jodi a, fanatik yo se sou non Sasou a yo konnen w. Bèl non, bèl non, bèl non. Ou eksplike nou kòman ou te arive lanse w ak karyè sinema w. Men aprè sinema, ki lòt aktivite Sasou regle? Aprè sinema, m konn fè makrame. Fè sandal, goumèt, chèn, tou sa. Waw, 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 waw. Ou fè makrame, ou fè goumèt. Mwen menm tou m konn fè makrame. Imajine nou Sasou pa sèlman yon aktris, men gen anpil lòt bagay li konn fè. Se byen, se byen. M swete ke lè w vin pi gran, m swete w ap gen yon gran antrepriz makrame Sasou, ke tout moun kapab vin achte, tout moun ki bezwen sandal, goumèt, kapab vin achte nan men Sasou. Ah bon, m espere sa. Brèf, èske La Racine des Maux se premye feyton ou jwe, oubyen èske avan ou te konn jwe nan lòt feyton oubyen ou te nan lòt pwodiksyon avan Wilmix Prod? Bon, La Racine des Maux, se premye feyton ke m jwe ladan l, paske se nan Wilmix Prod, paske se nan Wilmix Prod m kòmanse avèk karyè sinema. Ok, ok. Donk, ou debite karyè sinema ou anndan Wilmix Prod, ou potko jwe nan lòt feyton, nan lòt bagay. Sa son vrè talan. Gen timoun yo te kòmanse travay deja lakay yo, men ou menm antanke yon debitant, ou gentan fè tout bèl travay sa yo nan mond sinema. Waw, waw, ou rive sou piblik lan Sasou. Men an palan de, m konn wè konn gen kòmantè pozitif, men ap gen negatif kanmenm. Men èske kòmantè negatif yo pa konn fè efè sou ou? Non. Bon, kòmantè negatif yo pouse m plis pou m travay. Ya, ok, se sa l ye, se sa l ye. Si ou yon jèn vrèman, ou yon jèn aktris, si ke ou aksepte kòmantè pozitif yo, byen menm, fò w aksepte kòmantè negatif yo paske se yo menm ki pral ede w travay plis jan Sasou di l lan. E m kwè ke ou menm k ap gade show sa ou kapab pran anpil egzanp de jèn sa ki chita la jodi an, yon jèn aktris. Men Sasou, kisa w renmen fè aprè sinema? Kisa w renmen aprè aktris? Aprè sinema, m renmen dans. Byen ke m poko twò fò ladan l. Ok. Epi, gen bagay m renmen tou. M renmen kwizin. Kwizin. M renmen kosmetoloji. Aprè, brèf. Tèlman renmen bagay, si m pran site la, m pap ka fin pale. M swete ke ou kapab reyalize tout sa ou renmen, ou kapab arive fè tout, kwizin, kosmetoloji, tout sa yo ap bon pou ou antanke jèn, antanke jèn tifi, donk tout sa yo ap bon pou ou. Si w konn fè tout bagay sa yo a l'avenir, menm si ou ta al nan yon lòt peyi, ou pa ta janm fè sinema, men m pap ba w manti, ansanm avèk tout metye sa yo, kanmenm yo son metye. Tout sa yo, ou kapab konbile yo ansanm, w ap viv, w ap viv, waw. Donk, se yon bèl bagay. Men èske ou ka di m, nan mond sinema a, ou gen aktris prefere w? Èske ou gon moun w ap swiv? Wè. Aktris prefere m se Darline. Darline. Paske lè Darline ap jwe, li fè w santi reyalite a. Se li ki pouse m plis pou m renmen sinema. Waw, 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 waw. M kwè si Darline ap gade show sa jodi a, l ap vrèman touche. Pou l wè li gon jèn konsa, k ap swiv li, k ap, e menm Darline ap travay pi, e menm Darline ap travay pi plis pou l kapab vin pi wo e ou menm tou pou w kapab vin pi wo paske se li menm w ap swiv. Si ke moun nan fè yon bagay ki pi reyèl, donk ou menm antanke jèn aktris k ap swiv li, w ap fè l pi byen menm jan ansanm avè l. Waw, se a felisite. Men, brèf, anndan Wilmix Prod, èske w konte toujou rete nan pwodiksyon an? Wè. Sa k fè sa? Èske lè w pi gran ou pa prale nan yon lòt pwodiksyon oubyen? Bon, non. Nan Wilmix Prod, yo fè w santi w anndan yon fanmi. Ou alèz ladan l. But ou wè sa tou ladan l. Ya, ya. Wilmix Prod, yo pa nan pati pri tankou tou sa. Yo fè w santi w ap viv. Ok, ok, ok. Men Sasou, kesyon m gen pou ou, se pa vrèman yon kesyon non. M ta renmen ou eksplike nou wòl ou jwe nan La Racine des Maux a. Byen ke wòl ke mwen jwe nan La Racine des Maux a, se ke m nan yon fanmi ki gen 3 pitit fi, ke mwen se dezyèm pitit la. Rele Nikola vin fè konplo pou yo ka detwi timoun yo. Byen ke nan fen, nan prèske fen La Racine des Maux a, papa nou te vin wè sa nou te konn ap di l yo se reyalite. But, li vin asepte sa, se wòl sa mwen jwe nan La Racine des Maux. Waw, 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 e m kwè ke aktyèlman la, w ap byen pase nan La Racine des Maux, moun yo vrèman satisfè de wòl ou jwe an, m p ap ba w manti, ou byen jwe wòl lan. Antanke yon jèn fi, antanke yon jèn ki boure ak talan konsa, m panse ke w ka rive lwen, lwen, lwen. Demen si Dye ve, m kwè ke ou ka ap menm gade fim ou sou Netflix, sou lòt gran platfòm yo. Ou pa ta swete sa tou, Sassou? Men mwen menm m ta swete sa, e pa vre? Ah wi, tout aktris ta swete sa tou. Ok. Donk, nou pral tèmine, Sassou. Men èske ou ka, ki konsèy ou kapab pote pou tout jèn ki ta renmen vin yon aktris menm jan avè w? Bon, pou tout jèn ki ta renmen vin yon aktris menm jan avè m, so, m ap ankouraje nou pou nou travay. Pou nou travay pou nou ka rive, pou ka rive konkretize rèv ou. Ok. Men Sassou, èske ou pa t gon moun ou t ap salye? Vrèman, konsèy ou bay fanatik yo, ak tout jèn k ap gade show sa, li vrèman enpòtan. Jan Sassou di an, si ke w travay, si ou toujou mete espri pozitif nan tèt ou, m kwè ke w ap rive lwen, lwen, lwen ke w pa t janm panse. N ap lèse w pou salye moun. Ok, bon, avan tou, m ap voye yon gwo salitasyon pou staff Wilmix Prod, paske si se pa t yo, m pa t ap yon aktris jounen jodi a. M ap salye Johnson Dubois, alyas Marvens. M ap salye sè m ki toujou ap sipòte m, ki se Samantha Aleus. E m ap salye yon dezyèm manmi m genyen ki se Lorfils Laura, ki toujou ap sipòte nou, ki toujou ap ankouraje nou. E m ap salye tout fanatik mwen yo. M ap salye sis mwen tou, Gina. M ap salye sistè m tou ki se Gina. E m ap voye yon gwo kout salitasyon pou tout fanatik mwen yo. Waw Sassou M kwè n te pase yon trè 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 bèl moman sou plato an malerezman nou pap ka rete pou plis tan men m swete ke se pa dènye fwa n ap wè w sou plato an swete yon lòt lè n ap vin la n ap enjoy nou pou fanatik yo ou pa swete sa tou Sassou? Wi m swete sa. Donk n ap di fanatik yo babay a la pwochèn! Medam, mesye, mèsi a ou menm ki toujou ret branche show sa jiska lafen. Pa bliye, envite nou pou jodi an se te Sassou ki jwe nan La Racine des Maux, premye feyton li. Donk, avan nou kite w, n ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl la si se pou premye fwa w ap pase sou li, like, kòmante e pataje. E abòne ansanm avèk chanèl Win Show lan. N ap pwofite salye sponsò nou ki se Entretien 2000, Institution Mix Frères Daceus, Infold University, Très à l'aise Collection. E n ap salye staff management nou ki se Marcelin Jean Christo, Dor Poupée, Louis Carlens. Bye bye à la prochaine, randevou pou yon lòt show. Ret branche!